Magalie Habitant, mwen gen de seri de nèg k ap pale de li. Magalie Habitant se youn nan nèg ki te gen kontwòl tout geto yo nèt, k ap bay zam anndan peyi a. DCPJ, silvouplè, mete Magalie yon kote pou machin pa frape l pou nou pi fon. Paske Magalie konplis nan sa lajenès ap sibi jounen jodi a la. Tout katye popilè ou wè k ap cho, k ap goumen antre yo, tout zam yo se Magalie k bay yo. N ap di DCPJ pran, pran, kòm ou wè w kòmanse fè travay la, pil lajan SMGRS yo, Magalie te gagote yo, fòk li bay yo la. Paske jounen jodi a Magalie te fè konbyen tan nan tèt SMGRS, menm yon pil fatra Magalie pa t konn leve. Li te pran pil gwo, pil pakèt milyon de goud yo, l ap gagote. Vann machin yo avèk Anèl, enben mwen kounye a la, DCPJ fè travay ou. Mete Magalie de kote pou lajistis vin tande l epi pou l sibi pèn li e lajan pou l dedomaje pèp ayisyen. Anpil moun di li inosan wi. Inosan nan kisa? Si Magalie ta inosan, Vitelhomme inosan, inosan tou. Barbecue inosan. Barbecue inosan tou. Si Magalie ta inosan. Si Magalie ta inosan. Foure Magalie pi fon pou nou, pou machin pa frape l. Men, Magalie Habitant te fè plizyè netwayaj, e Ri Sent-Onore, Pòtay Leyogàn, e 24 lan, minis lan ta pral inogire lopital militè an, kote ke te gen yon masak ki te fèt. Kòman w konprann sa k pase a? Bagay sa k pase a, m deplore l. M deplore l e m ap voye yon gwo kout ayibobo pou tout jounalis yo, frè nou ki tonbe nan bagay sa. E pou minis lan pran responsablite pou l ba yo swen.